Piti, sa ki la? Ah bon, bagay yo chanje, ou konnen. Ah, ou konnen, bagay yo chanje. Non, pa gen bagay konsa, madanm mwen chanje, m ta atè avè w wi, men ou konnen, madanm mwen chanje m lòt bagay nèt kwa. Ah, se mwen li, papa. Se mwen li ye. Kòman nèg yo nan baz la? Franchman, mwen vini la, m pa sipòte non, papa. Ou konnen bagay ap byen pase, fò m jere w pou pran sèl vèsyon an. Jan m te raz la, papa. Sa sa pou la. Mèsi anpil. Ya, pa gen pwoblèm non. Respekte men. Kenbe sa nan men w. Respè bro. Sa sa ladan l. Dakò, pa gen danje non men. Respè. Mesye, gade lè l ye. Mwen menm ki ap sot travay a pye, mwen gentan vini. Li menm menm li gen moto anba dèyè l pou l ap mache nan tout lari a dè fanm, pa vre? Epi mwen menm m vini a pye, m gentan rive avan l. M te menm panse l t ap pase chache men li pa pase chache m. Kounye a gade lè l ye, dat sa m vini la, li menm li poko janm vini. M konn sa l genyen wi. E moto l gen nan men l. Si l pa t gen moto nan men l, adekile l t ap gentan rive la. M konn sa m ap fè pou li. Kan l vini, m ap mete l deyò a e m ap fè l wè m pran kle moto a nan men l. Eklere a. M al chache malèt m te mete la pou li. Kan l vini la, deyò l ye cheri. Lè w nan lari a w a pi byen kounye a. Kan l vini gade ale l ye, ale l ye, ale l ye. Lakay mwen an la. Deyò. Se malèt li te ye, li te jwenn moto lè l vini la deyò l ye. Kan l vini la. La m mete l. Kèt ti bebe lakay la la. Vrèman fatige la. E kèt, m kite kle a, ke m rele madanm mwen ouvè pou mwen. Ouvè pou mwen la menm. Kèt. Kòman m fè bliye kle a anndan la menm? Waw. Alo, cheri, ouvè pou mwen, silteplè bebe. Mwen deyò a, kle m te rete anndan. Dakò cheri. M ap tann. Oh, ou sot travay? Ah cheri, m t ap sot travay, m te pase wè zanmi m yo anwo a. Wè. Eh, ban m kle moto a. Kle moto a, bebe, ou pral sòti? Dakò, pa gen pwoblèm cheri. Lè m pral sòti, lè sa a. Ok. Eskize non bebe. Eh, kote w prale? Kenbe mwen. Cheri, sa k pase? Ki sa k pase lè sa a ou jwenn moto anba moun dò pou te ka ap mache flannen dè fanm? Cheri, ou pa ka fè sa, bebe. Ou konnen m sot travay, jis kote m sot travay la, ou pa menm pase chache m, cheri, kenbe sa nan men w. Cheri, tande m, cheri, m pa gen kote m prale. E moto w te jwenn. Babay mesye, e moto w te jwenn. Cheri, pa kite m non, bebe. Sa m fè la? Pran kle moto a nan men m. Kèt! Sa m pral fè la menm? Bon. Manzè m te gen nan katye a l mete m deyò. E tout zanmi m yo konnen m ap byen pase, m ap byen fè l nan moman manzè mete m deyò. Kle moto a, bon li pral kle moto a. Sa m pral fè la? Oh my God! Yon nèg ki kwè nan fi, met tout konfyans ou nan fanm, I'm sorry pou ou. Manzè mete m deyò. Kle moto nan men m, sa kraze vye moto a m ale. Bon, m panse sa l fè a konsa se ta repwoche m. M panse ke l ap rele m. L ap rele m. Paske li pa pran telefòn nan, li tache l ban mwen. M panse l ap rele m. Antouka, m panse son nèg ka viv.